Ok, bonjou, bonjou, bonswa. Lè ou pral, sa va depann de lè ou pral gade videyo an. Nou ansanm avèk Solo Watson sou Bondwet Channel, Bondwet Production an. M panse ke nou ka wè m te lage yon videyo kòman pou fè logo YouTube. Sa fè lontan, lontan, lontan. Men m pa t kontinye ansanm avèk pwojè an paske te gen yon ti difikilte, sa fè m pa t kontinye. Men jodi an m retounen e pou m vle, m panse ke m pral ba nou videyo an. Chak 3 jou n ap jwenn yon videyo. Chak 3 jou oubyen 4 jou n ap jwenn yon videyo konsènan kòman w kapab fè yon kòvè sou Pixar sou Android telefòn ou. Se pa lè ke w gen Photoshop, bagay sa yo, foto filtre, se pa sou sa yo sèlman w ka travay yon bon postè. Avan ke nou kòmanse, n ap di w pa bliye abòne ansanm avèk chanèl YouTube lan pou pa rate videyo sa yo. Tankou m pral montre w kòman, w ap montre ou menm ki poko gen chanèl lan, w ap ekri Bondwet. Epi l ap montre w, klike sou li. Epi w ap klike sou bouton ek s'abonner an. Epi lè w fin klike, l ap ba w yon ti klòch notifikasyon. Epi w ap klike sou pèsonalize. W ap mete l sou tout pou w ka jwenn tout videyo. Lè w fè sa, w ap just kòrèk ansanm avèk videyo nou sa yo. Se videyo nou travay deja nan pwodiksyon an. Ou kapab abòne epi like, kite yon kòmantè anba videyo yo pou nou, silvouplè, pou ede nou avanse. Ok? Ok, ann ale dwat sou travay nou pral fè an, sou foto Pixar. Ok, nou pral fè yon kòvè sou Pixar. Klike sou Pixar. Ok. La ou klike sou Pixar. Pixar ouvri, m ap tou di w sa. Pixar ou gen kote li bay tablo lib sa yo, tablo sa yo, yo gratis. Ou ka klike sou pou fè tablo pa w. Ok, mwen menm m gen tablo deja, mwen m ka kreye pwòp tablo pa m. M just pa enterese de tablo yo fè yo. Epi m ale la, m al pran foto m ap travay la. Foto, le foto. Sa pral depann de lang telefòn ou aktive a. Konprann? E na eksize m, paske done entènèt mwen ouvri de tanzantan y ap voye mesaj pou mwen. Se pa foto sa non. Foto sa kòmanse travay men m poko fini l. Ok, donk foto sa n ap gade a la ke mwen vle avèk mwen. Sa se foto pa mwen, m travay sou Pixar, ou konprann? Foto atis la m pral travay la, ok. M klike sou foto m ap pran an. Ok, la mwen gen foto an la. E men sa m gen pou m fè la. W ale nan dekoupe pou koupe fon tablo sa. Si w vle, ou ka retire l, ou ka koupe sou ti tonton sa nou gade an. Lè w klike sou ti tonton an, l ap pran fòm imaj lan, tout imaj lan sèlman. Si w vle tou, si w pa vle klike sou ti tonton an, ou ka fè l konsa. Ok, epi w ale la nan ti flèch ou wè k fè adwat la. Koulye a tout imaj lan pral kwochte. Tout sa ke w bezwen an, se li ki pral kwochte sèlman. Ok, wè, egzakteman, nou wè l. Kounye a la, tankou n ap wè gen sou kèk sou kote k poko bay, ou agrandi foto. W ap sal ti kote ou wè k poko, ki pa twò plen yo. Konprann? W ap sal kote k pa twò plen yo. Ou sal kote k pa twò plen yo, jis. Apre andedan men an, li wouj, m retire yo la, ou konprann, sou efas lan. Apre sa, w ap swiv byen pou wè tout sa ke mwen menm mwen peze pou m fè yon kòvè mizik, yon kòvè foto sou mizik. Ok. Ok, andedan men sa li plen, ou konprann. Se pa lè ke ou bezwen Adobe, e Adobe pwòp telefòn ou ka ba w yon bèl postè li bèl. Ou konprann? Yon bèl postè. Ok, la, m pa fè twòp bagay. Epi m ale nan anrejistre, anrejistre. Eskize m wi moun yo, se pa fòt mwen. Ou konprann, ok, epi ou anrejistre l. Wè la, pou pa pèdi sa w fè an, w ale nan ti flèch adwat la. Ou klike sou li. W al anrejistre l koulye a sou galri w. Ou ka toujou jwenn li. Kounye a la, m jwenn li la, m genyen l, m tounen a 0. Koulye a m pral kreye yon pwòp tablo. Pou kreye yon pwòp tablo, pou montre w, e di se pa yon pakèt bagay ou pral fè. Wè sa m pral fè la, m pral fè screenshot ekran an la pou m fè yon tablo avè l. Ok, la mwen fè l. E pou tounen, ou pral jwenn li la adwat. Wè men li. Sa m sot fè an. E kapti ekran m sot fè la. Epi m ale nan koupe, nan kadran pou m ka pran mezi tablo m ap bezwen an. Si w vle tou, ka klike nan ti kare sa yo pou pran fòs sa w ap bezwen an. Bagay sa w wè l. Ou klike nan tout pou pran kantite w ap bezwen an. Konprann, m panse sa yo nou ka fè yo. Nou konn, n ap konnen yo. Mwen menm, m pran sa la. Ok, gen yon bagay m ap fè nou konnen. Ansanm avèk pwòp ekriti an, pwòp tèks yo, ou ka fè yon fon wouj. E pase gen kote sou Pixar, se achte la m mande pou al achte l sou kont, sou Kwent, si w gen Kwent pou al achte, non. Mwen menm m pa vle ba li wè. La, sa se lèt I. I majiskil. M ouvri l, m ouvri l, m ouvri l jis pou plen ekriti sa yo. Jis, e mouvman fasil yo, m ap montre nou avan pou m rive kote ki difisil yo. Ok, wè la, m agrandi ekriti an, m ale, m al ba l koulè wouj. Nou p ap fè videyo a dire twòp. Si w wè m ap kouri rapid konsa, se pa fòt mwen. Se jis m pa vle pou videyo a dire twòp. Pou lè n ap gade l, pou nou pa fatige. Ok. La, m oke tablo a, m gon fon wouj nan men m. Men sa w pral fè. Epi ou prale ankò sou menm tèks lan. Ou klike sou pwen. Pwen an ap vin parèt tou won. Pase efè, gen efè ki sou li. Efè yo se achte pou al achte efè yo. E ou menm ki poko gen kanè, bagay sa, pou al achte efè yo. Ou ka fè efè yo avèk pwòp ekriti a, pwòp tèks yo. Kounye a w ale nan efas. La, lè w rive sou efas, w al efase. M fon ti agrandi espas yo pou l ka flou enpe, ou konprann? Pou l pa flou twòp. Ok, wè la. Yon ti jan, m flou epi m avanse l pou l vin pi piti. Pou m ka eseye sou kote yo, pou pwen sou kote yo pa parèt twòp. Ok, m panse ke nou wè sa m ap fè an. Sa se mwayen ki pi fasil pou fè yon bèl, yon bèl, yon bèl, yon bèl postè sou Pixar. Epi la m fini, kounye a m fon ti agrandi l pou l ka parèt enpe flou toujou. Ok, la. Ok, epi m fon ti fème l pou m ka fè mitan an pi klè toujou, pi blan. Ok, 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 ok. Ok la. Pou m byen di nou, mwen bon, ban m fon ti bagay sou kote ankò. Ok, la. Epi w ale nan V an, ou klike. Pa klike de fwa, nou sou klike de fwa la. L ap enstale. Kounye a m ouvri l toujou. Ok, m ouvri l la. Non. E ban m fè l fè yon ti pi long. Pou jan m pral met foto a sou li. Ok, la. Ok, la. Epi, ou fin fè sa, ou ok afè w. Se ke ou bon la, ou ok li. Ba ou. Epi kounye a w ale la nan ajoute. Li pa fin make se ajoute yon foto. Sa se foto m te koupe a, m klike sou li. Epi m mete ajoute l. Ba ou, li monte kounye a sou postè an. La, w ap wè bò tèt atis lan, gen kèk ti jou ki pa t fin efase. Lè sa w klike sou kreyon an. Epi ou fè yon ti desann imid lan pou l pa twò klè. Epi detanzantan ou pase yo. Wè, ou pase l la bò cheve an. Pou retire fon k ap bay pwoblèm yo. Konprann? La ou retire fon yo. Ok, wè la. Ok, la, la. E vizaj la fè yon ti blanch nan menm. M ba li m ok, m antre. M antre la. Bò tèt la ankò te blanch. On fè sa. Ok. Epi m ale pou anba a pou m ka met ekriti an. M al efase bout anba l yo, an bout anba atis lan. Dekwa pou sa m pral fè an pa tèlman deranje. Wè l la. M efase l pou m fè l flou. E m ap fè anlè a pi flou toujou. E m fè l konsa. Non atis lan ki se Solo Emanly koulye a sa pral depan de sa moun nan pral di w mete a. M pap fè video a rive twò long. Ok. Epi la, kounye a la ou ok, ou fin fè sa konsa epi ou ok nan ti V an. Epi ou ale nan tèks koulye a. Epi non atis la, non atis la m ap fè an ki se rele Solo Emanly. Epi m ekri non atis lan, m mete l la. Ok, m mete l anba atis lan. Epi m al chache tèks mwen m pi renmen an. Mwen se tèks la m plis renmen lè m ap travay. Ou menm w ap just chwazi sa w renmen an. M pa di w fòseman pou pran pwòp pa m nan. Ou konprann, ou ka chwazi sa w renmen an pou fè l. Epi w ale la nan onbraj. An kreyòl se lonbraj. Sa vle di ombraj. Ok. W ale la nan koulè, wè la, li monte lonbraj. Pozisyon, ou ka fon ti a, ou ka avanse lonbraj ou kote w vle, ou ka tounen l kote w vle, ou konprann? Sa pral depan de, sa depan de ou menm. M ale nan opak pou m ka fè l parèt pi klè toujou. La, m parèt li. M pa fin renmen lè l twò flou flou an. M fon ti imèb la. La, non atis lan ki se Soleman, li ban m fon ti fèmen l toujou. W ap wè lè ti bak, ok, lè w wè ti bak parèt nan mitan, sa vle di li santre, ekriti an santre. Ok, ou kite a fò la. Ok. La, m ekri sou Soleman li an. Just m pa oblije bay tèks lan yon lòt koulè ankò. Si w anvi bay tèks ou yon lòt koulè, ou prale la. Ou chwazi koulè w vle ou ba li, ok. Koulè w renmen an, koulè k fè w plezi. Sa pral depan de tèks w ap fè an ou menm. Ou chwazi koulè w vle, koulè w pi pito. Mwen menm se blan. M just kite blan. Ban m wè. Ah non, m met blan. M kite blan mwen menm paske m renmen koulè blan anpil. Epi la, ou ok li. Baw. M panse ke m ap tounen sou pwochèn videyo, m ap montre w kijan pou mete lòt yo tankou ou ka mete pou al men ok, avan sa tou, ou gen anpil moun ki toujou renmen mete link tankou Instagram ba yo, Instagram, Facebook, men la w prale. Kote w wè k make otokolan. Ou klike sou otokolan, epi w ekri sa w ap bezwen an. Mwen menm, annik m ekri Facebook, y ap ban m tout logo yo. Non ki se Facebook, Facebook, Facebook. Epi yo ban m tout otokolan, tout sa m bezwen yo. Ok, men sa m toujou renmen mete an, li gen SoundCloud ladan l tou. Sa pral depan de sa ke w vle an. M panse si w ta renmen konn kijan pou plake yo, pwochèn fwa, m ap montre w pwochèn videyo, kontinye swiv videyo an. Se la n ap kanpe paske m pa vle videyo an dire twòp pou lè w ap gade l pou pa twò nwi, twò enkyete. E se la m kanpe videyo an. M panse pwochèn videyo, m ap kòmanse ladan l ankò nan nimewo 3. W ap wè lè l fini, kòman postè sa an bèl, kòman w pral ba l koulè. Tankou ou pral wè gen de ekriti lè w fin mete yo y ap yon ti jan parèt flou, men kijan pou fè yo parèt pi klè, tankou ou te travay li sou laptop. M panse ke pwochèn videyo n ap rive. Ou menm ki manke konprann sa k sot fèt yo, al gade premye sa m te fè YouTube lan, epi pou kontinye gade yo. Gade byen epi kite yon kòmantè anba. Poze m ki nenpòt kesyon w vle epi m ap reponn ou touswit nan menm kòmantè an. Epi pou nou kontinye travay lan. Se la nou kanpe. E jan m te di w lan, pataje l, envite lòt zanmi w vin fè l tankou jan mwen menm m ap envite w fè l lan paske ou konnen e pou fè yon postè li bèl anpil kòb, anpil kòb, olye ke w gaspiye yon kòb, pwòp telefòn ki nan men w lan ka fè li. An nou pa neglije. M panse pwochèn videyo m ap montre w kijan w kapab telechaje Pixar e kòman w kapab e telechaje efèk sou li yo e kòman w ka achte efèk sou li. M panse pwochèn videyo m ap montre w e lè l fini kòman postè sa ap vin ye. Pa bliye abòne avèk chanèl lan e pataje chanèl lan. Epi se yonn nan fason. Kite yon kòmantè jan ke m di w lan si w pa konprann yon bagay pou n kontinye. Epi se yonn nan fason w ap kapab, l ap kapab, y ap kapab e nou tout ap kapab. Babay tout moun, randevou a la pwochèn.